Ya, e, bon, pou m fini, mwen t ap pale de kòman pou n bloke vilaj lan. E nan sa, nan bagay sa a, bloke vilaj pral yon priyorite, paske se vilaj ki pi fasil a izole. Ok? Se vilaj ki pi fasil a izole. Ebyen, nan 1000 gason sa a ke m te di n ap bezwen pou n bloke vilaj la, kote ke nou pral asyeje vilaj la. Djòb sa a, si nou bezwen moun ki pou fè l, nou pa gen ase estrateji e vizyon pou n fè jan de bagay sa a yo. Nou gen moun nan peyi a ki ka fè yo. Pa egzanp, wè la a, gon nèg ki rele Lucmane Delille, li te fè l deja. Si se pa konplo k sou peyi a, mesye, gen moun ki ka travay. Gen moun ki ka travay, se mete yo djòb, bay nèg yo djòb pou yo fè, pou yo debloke peyi a. Gen moun ki ka fè l. Bagay la trè fasil. Ok? Byen ke se pa batay nou pral batay ak vakabon sa yo. Ok? Se pa batay nou pral batay avèk yo. Yo gen zam tou. Paske se yon nèg a zam ki stope yon nèg a zam. Li klè. Ebyen, gen moun ki ka fè l. Mete, bay Lucmane Delille djòb komisè gouvènman Pòtoprens, oubyen mete l minis jistis ankò. Ba l pozisyon l te ye deja, l ap fè menm travay la pou nou, mesye. Ba yo trè klè. Si se pa mechan n mechan, si se pa pèp sa a, gon konplo sou do pèp la pou nou bay peyi a, bay mèt li oubyen bay moun ki vle vin pran n nan. Se pa sa l ye mesye, gen moun la a nan peyi a ki konprann bagay yo. Ba Lucmane Delille djòb la. Ok, l ap fè sa. L ap asyeje vilaj la pou nou. Kote ke n ap bezwen nan 1000 sòlda sa yo, n ap divize l pa 2. Ok, n ap divize 1000 sòlda a pa 2. N ap pran yon premye 5, n ap pran yon dezyèm 5. Premye 5 lan, men kisa n ap fè avè l. N ap kòmanse mete gason atè depi nan zòn wout boulva Harry Truman nan. Boulva Harry Truman nan. N ap kòmanse mete gason atè la a. Bò palè jistis, whatever, pakè nasyonal. N ap kòmanse mete nèg la a. Epi n ale nou rive sou wout nasyonal nimewo 2 a, Jean Jacques Dessalines nan. Ok? N ale jiska marin nasyonal oubyen kot gad kot. Nou kòmanse mete nèg atè la nan bò zòn gad kot. 500 gason. E k ap sikile devan vilaj la sou wout nasyonal nimewo 2 a, k ap sikile tout zòn sa yo nèt ozalantou yo, kote ke gang yo poko kontwole, epi pou n mete nèg atè la, yon fason pou bandi, lòt bandi pa rantre vin pote zam, lòt bandi pa pote ranfò, kote ke nou vle dezyèm gwoup 500 an lib pou l fè djòb ke l ap gen pou l fè a. Ebyen, lè nou fin mete nèg atè la, gwo cha blende ap ka pase alèz, san pwoblèm, san ke yo pa krent ke gen nèg k ap vin tire sou yo. Nèg sa yo sèlman yo la pou yo fè sikilasyon an pi fasil, kote ke chak grenn nèg ki atè yo, lè n ap pale de nèg ki atè, nèg ki atè, nèg sa yo kapab, nou kapab dispatche an gwoup de 5. On nèg sipoze, on gwoup sipoze gen 5 nèg ladan l pou pi piti. Kote ke depi ke yo kwaze ak bandi, yo 5 lan ka met ansanm pou yo fè fas kare an atandan yo tann ranfò. Paske se sòlda yo ye, e nèg ki ka goumen ke yo ye. Ok? Donk, lè nou mete nèg sa yo atè konsa, tout zòn sa nèt se gason k ap veye agoch adwat. Nèg pa dòmi. Pa gen bagay dòmi menm nan jan de bagay sa ke m ap eksplike la. Paske bandi yo pa konn dòmi. Si bandi p ap dòmi, kòman fè pou moun ki la pou bay popilasyon an sekirite pou l ap dòmi? Pa gen bagay konsa. Ok? Ebyen, lè n fin bloke vilaj la, pa Matisan p ap ka pote ranfò lè ke lòt, lè ke gwoup, dezyèm gwoup 500 an pral fè sa l ap fè a. Matisan p ap ka pote ranfò. Jeff Kanaran p ap ka pote ranfò. Nèg Site Solèy p ap ka pote ranfò. E paske nou gentan gen 500 nèg k ap veye. Ok? E nèg Dèlma p ap ka pote ranfò. Ok? Pyès nèg sa yo p ap ka pote ranfò paske se 5000 gason ke lè m te fè kalkil la, se 5600 gason ke m te pran nan 12000 oubyen jiska 15000 ke m te fè kalkil talè a. Se 5000 ke m te pran ladan l. Ebyen, Lè nou fin bloke vilaj la konsa, dezyèm gwoup 5 lan, 500 an pral, leta pral gen pou l pale a vilaj la. L ap di, vilaj la pral asyeje. Izo pa enbesil, yo pa egare. Y ap gentan wè ke yo asyeje. Yo gentan wè yo pran nan mera. Pye yo pran nan petren, yo pa gen anyen yo ka fè ankò. Paske lamarin bloke yo sou lanmè. Nou gen nèg nan lòt pwent lan bò gadkot. Nou gen nèg nan pwent sa a la, bò kote nou an, bò Pakè Nasyonal. Epi nou gen nèg sou tout wout nimewo, wout nasyonal nimewo 2 a, k ap bloke nèg yo. Yo wè yo pa ka fè anyen ankò. Kounye a Leta pral pase yon lòd, Leta pral di vilaj, ou genyen yon sèl bagay pou fè, se remèt zam. Remèt zam yo. Remèt zam yo pou eleksyon ka fèt nan peyi a. Se sa nou gen pou n di nèg vilaj yo. Swa y ap mouri, oubyen yo remèt zam. Ou pa menm bezwen al goumen avèk yo non. Y ap mouri grangou, y ap mouri swaf dlo. N ap koupe tout bagay anlè. Paske m tande anba a papa se kouran 24 sou 24 ki gen anba sa a. Tèlman EDH ba yo kouran 24 sou 24. Ebyen n ap bloke kouran, n ap bloke dlo k ap rantre anndan an, n ap bloke tout bagay. Mete vil, mete Lucmane Delille, bay Lucmane Delille djòb la, l ap fè l pou nou byen fasil. Gen moun ki kapab travay nan peyi a. Ebyen lòt gwoup de 5 lan, men a ki objektif nou kite lòt 500, lòt gwoup 500 an nan mil la. Se yon fason pou nou antre al tire ansanm avèk bandi yo. E pa kòmsi gwo operasyon k pral fèt non, se chak jou Bondye mete pou nou genyen 2 cha blende, omwen 5 pou pi piti, k ap fè pik, k ap pike yo tanzantan, tanzantan, k ap pike yo yon fason pou yo gaspiye depi se bal ki gen, menm si l pran nou 5 mwa n ap fè l konsa, menm si l pran nou 1 an n ap fè l konsa, yon fason pou ti mesye sa yo gaspiye depi se bal ki nan men yo anndan an. Oke? E sa n ka touye n ap touye yo. Men, paske nou pa menm bezwen anpil nèg non ki pou fè sikilasyon bagay, pike nèg yo m ap pale a la. Pou n ap pike yo, djigèt yo. Pou n ap, ou konprann? Pou n ap djigèt yo. Nou pa bezwen yon pakèt nèg non nan 500. E 10 sèlman jiska 50 nèg nou bezwen pou n fè djòb sa a wi. E 10 wi, chak kamyon sa yo se 5 moun, se 10 moun yo pran, 10 a 12 moun yo pran wi. Oke? Bagay sa yo moun k ap transpòte mwen, se 5 a 12 moun yo pran. 5 a 12 yo pran. Sa vle di la, 5 ap ba w, 5 ap ba w 50, 50 gason. Oke? Kote ke n ap pike nèg yo, n ap pike nèg yo. Gaspiye bal, gaspiye bal. Sa n ka tchwe, n tchwe. Sa n jwenn, nou tchwe, n tchwe. Dèfwa nou met pye nou atè. Depi n fin kontwole yon zòn, nou tou pran l. Nou p ap lage l ankò. Chak zòn nou fin kontwole, nou tou pran l. Paske nou pa nan batay an retrè. Depi ke cha blende a ale, li pran yon zòn, nou gen 500 nèg ki tou vin enstale baz yo la. Baz la tou enstale kote ke n ap kwense nèg yo, n ap kwense yo, n ap kwense yo pou yo pa genyen lib sikilasyon ankò. Se anndan kay pou yo rete. Kounya la, lè nou fin fè tout jan de bagay sa yo, genyen k pral rann tèt yo, genyen k ap trèt youn anndan, youn ap trèt lòt anndan, youn ap kouri kite katye a, paske yo gentan wè yo mouri. Pa gen kenn bandi, jan Himmler Rébu toujou di l la, pa gen kenn bandi ki prè pou mouri vre. Pa gen bagay konsa. Oke? Ebyen, lè nou fin asyeje nèg yo konsa, swa yo remèt zam, swa yo pa remèt zam. Men kòman tou nou pral gen pou n pwoteje 1000 gason sa yo anba a. Nou pral pran, nou pral pran 500 pou pwoteje wout Kanaran, oke. Nou pral pran yon lòt 500 ankò. Sa gentan ba nou 1500 gason nan 5600 an. Nou pran 1500 gason, oke. Enben lòt 500 an, nou pral pran 500 gason ankò, nou pral mete sou wout Kanaran k ap, oke, k ap kòmanse depi Ti Tanyen rive Bon Repo jiska Mòn Kabrit, anlè Mòn Kabrit. 500 nèg ka ba nou ti djòb sa a. Oke? 500 gason ka fè l. Kote ke nou kòmanse depi Bon Repo, depi Ti Tanyen, rive Bon Repo, jiskaske nou rive nan Mòn Kabrit, kote ke n ap, nou, kòmsi nou ansèkle nèg Kanaran yo pou yo pa pote ranfò. Nan menm kafou, nan menm kafou Kanaran an, wout 9, ansanm avèk wout nimewo 1 an, n ap gen yon choke point la, kote ke n ap gen polisye k ap fè sikilasyon nan zòn sa a la. M ap fini ak sa pou m tounen a yon lòt.